Kraze m. Mande moun yon machann papa ta fann mwen. Tan, tan pou m pa ta touche, woy. Baga! Baga! Oh oh! Sa k ap pase konsa la? Wi, gran frè, wi, ti frè. Sa vle di bagay maladi w la, bon Dye, doktè a la, m gen yon ti pwoblèm avè l la, misye ka vin talè kote m. Wi. Men doktè a, sa vle di maladi w la fò m jere l. Men jan m wè misye ap pale la. Wi men! Jan m wè l nève la. Wi! Pa ka fout tonnè! Bagay la pral grav wi. Kote, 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 kote vye kabrit la dwe ye la? Dòk, a monchè, dòk, monchè. Atansyon. Dòk. M pa vin fè moun yo kouri la. Pa sou mwa. Sa ki la dòk? Yo, wè afè vye po bay chalou pa m te pran. Kòb la pa sifi bòdè. Sa k pase? Yo pa ban m valè kòb pou m jwenn nan, m pa jwenn li. Konbyen kòb ou te bezwen jwenn konsa? Oh oh! E 10 goud m jwenn li. Yo, monchè, doktè, m kite sa. Wè chaloup la? Tè, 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 fò tè, m bay chaloup la ankò menn. Wè lè w fin nan ou mèt pran chaloup la ou mèt ale. Paske m pa gen kòb pou m peye w menn, doktè. Oh, ou mèt pran chaloup la pou ale. Pèp ayisyen nou pral. Ki radòt chaloup sa w ap pale m la? Oh, doktè, fò, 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 doktè. M poko janm konprann. Lè la m tou mache ak tout piman m la, kòmsi manje m bezwen al fè la, kòmsi m tande w ap pale m radòt chaloup. Hein? Doktè, doktè, fò, fò, ta, ta, doktè, kite sa. Kite sa. Genlè piman an pèdi. Antouka, w ap peye m plis toujou. Non, doktè, kite sa. Bon m di w. Wi, wi. Ay, si w pa ka pran chaloup la, depi w ka pran sou tèt ou mèt pran l. M ba ou, mèt pran chaloup la. W ap gate sante m. Tande, tande, vini, vini. Ban m pale, monchè, pa serye. M gon ti frè m la, li malad la. Ay di m te bezwen w tou, doktè, pou w gade sa w ka fè pou misye mwen. Ou gen kòb ou, kòb ou prè? A, monchè, kòb mwen prè, monchè. Daloko! Daloko! Gran frè! Vin m pale w. Oh! Gwosè vye poulin chwal sa e li ki ti fò la? Djòl li k ap tche l. Oh! Djòl li. Sa e di Joël la la, e zo l ki gwo. E zo l ki gwo. Li ki gwo zo. Kòmsi gwosè poulin chwal sa? Gwo zo l genyen. Oh oh! Kòmsi misye gen gwo zo, gwo pwatrin. Gwo pwatrin, gwo venn. Tonnè kraze. Mache kraze m, m ap tou konsilte l pou ou la. Wi, paske fanm nan avè, se fanm nan avè, depi aprè, depi l gen 10 jou la, depi l avèk vès la sou li la. Pa la ras li pran l. Wi, m pa, misye pa janm retire vès la sou li non. Se kochon. Fò w konsilte l mwen. Pou m wè sa misye genyen. Imedya. Wi dòk, m konnen w ka fè sa. Tonnè kraze! Monchè, e pa tout bagay m ap ka pale. Ban m fin konsilte l. Wi. Adje! Tonnè kraze, kè misye a ansanm ak tout fwa l fon sèl. Y ap bat pitip, pitip, pitip. Sa w di m la, doktè? Bon m di w. Sa w di m la? Ban m fon dènye konsiltasyon. Si e pou vès la ou pa bezwen bay li, vès la bon. Pa fè m sa non. Kòmsi ou pa respekte moun, e mwen k doktè kounye a w ap di m. Ban m fon gade m wè. M mèt gade doktè. An, ou gen rezon. Tankou pou vès la, vès la bon. Oh. Sa w jwenn, sa w jwenn? Monchè. Vwala sèt pwoblèm. An Ayiti, pa gen nèg cheve siwo. Misye menm cheve l siwo. Sa k pase menm? Depi w fè tèt li tounen grenn, mache kraze m tout bagay update nèt. Baba!